Kisa pou fè si ICE arete yon pwòch ou? Lè ICE arete yon pwòch ou, premye reyaksyon se panik. Li nòmal, ou pa konnen kote yo ye, ou pa konn kisa pou w fè, e pi mal la, sistèm nan pa ba w tan pou reflechi. Men verite a, premye 48 a 72 èdtan yo se moman ki pi enpòtan nan tout ka. Desizyon ou pran nan peryòd sa a ka detèmine si moun nan ap soti byen vit oswa si l ap rete fèmen pandan plizyè mwa. Mwen se Carel. Apre detansyon m, mwen aprann anpil bagay, e mwen deside jodi a pataje etap pa etap sou egzakteman sa pou w fè si ICE arete yon pwòch ou. Premye bagay pou w fè, se jwenn kote moun nan ye. Lè ICE arete yon moun, yo pa oblije kenbe l nan menm zòn kote ke yo arete l la. Yo ka transfere l nenpòt ki kote Ozetazini. Pou lokalize l, ou kapab ale sou sit entènèt ofisyèl ICE la, Online Detainee Locator System, pou w kapab chèche pwòch ou a, avèk non l oswa sa yo rele A-number li a. Atansyon! Sistèm nan pa ajou imedyatman, e yo konn fè erè nan non moun nan. Sa ka pran 24 a 48 èdtan avan enfòmasyon li parèt sou sit la. Konsèy mwen pou ou nan sans sa a, se verifye plizyè fwa, eseye diferan fason pou ekri non moun nan, epi sitou pa dekouraje. Souvan, anvan yo voye moun yo arete a nan yon gwo sant detansyon, yo kenbe li nan yon biwo ice lokal. Pa egzanp, nan ka pa m, mwen te pase yon nwit nan Miramar anvan yo te transfere m nan Alligator Alcatraz nan Everglades yo, kote gras a Dye, m te pase sèlman yon nwit. Dezyèm bagay ki enpòtan, se jwenn yon avoka imedyatman. Sa pa yon opsyon, sa se yon ijans. Kontrèman a tribinal kriminèl, nan imigrasyon, yo pa ba w avoka gratis otomatikman. Poukisa sa enpòtan? Souvan, yon moun ke yo arete gen yon sèl chans pou mande yon kosyon, sa yo rele bond hearing nan. Si w rate l, moun nan kapab rete fèmen pandan tout pwosesis la. Ale nan premye odyans san avoka, se youn nan erè mwen wè anpil moun fè. Paske sa kapab pwolonje detansyon w e rann li pi difisil pou ou. Paske lè w rive devan jij la pou mande yon lòt dat pou jwenn yon avoka, yo kapab pouse w pou 4, 6 semèn, vwa 2 mwa. Si w gen mwayen pou peye yon avoka, pa ezite. Si w pa gen mwayen, gen òganizasyon ki ofri sèvis legal pro bono, gratis oubyen a ba pri. Isit nan Florida, depi yon bon ti tan, mwen menm, mwen kolabore avèk Catholic Legal Services. Men gen anpil lòt òganizasyon ki fè sa tou. Si w ale sou Google e w tape List of Pro Bono Legal Service Provider, w ap jwenn lis ke Depatman Jistis Etazini mete disponib pou ou. Twazyèm bagay, pale ak moun nan pou raple l sa li dwe fè. Si w rive pale avè l nan telefòn, di l twa bagay sa yo klèman. Pa siyen okenn papye san avoka. ICE ka prezante w papye pou depa volontè oswa depòtasyon rapid. Si w siyen yo, ou kapab pèdi dwa pou defann tèt ou nèt. Rete an silans. Li pa dwe reponn kesyon sou dosye l san avoka. Li gen dwa di, Mwen vle rete an silans jiskaske mwen pale avèk avoka mwen. E dènye bagay la se ke li pa dwe dekouraje. Sistèm nan ap eseye fè w kwè ke pa gen espwa pou ou, yon fason pou w kapab aksèpte depòtasyon fasilman. E kondisyon detansyon yo trè di e li fasil pou bay vag. Men trè souvan se paske w pa konnen tout opsyon legal ke w genyen pou w soti nan detansyon. E sa trè enpòtan. Katriyèm bagay pou fè se rasanble tout dokiman moun yo arete a. Pandan pwòch ou nan detansyon, ou menm kòm fanmi l, ou gon gwo wòl pou w jwe. Se pou sa fò w kòmanse rasanble tout prèv ki kapab ede li. Papye imigrasyon l, green card, work permit, resi USCIS, prèv ke l ap travay oubyen peye taks, prèv ke l gen lyen fanmi nan peyi a, batistè timoun, elatriye. Deklarasyon moun ki konnen l tou. Sa ka trè itil si l pral mande yon kosyon. Si moun sa gen yon dosye kriminèl, jwenn papye tribinal yo vit. Paske san sa, avoka p ap kapab bati yon bon defans pou kliyan. Senkyèmman, prepare w pou yon odyans kosyon ki se yon bond hearing. Se pi gwo chans pou yon moun soti nan detansyon nan moman an. Paske jij la pral gade 2 bagay. Èske moun nan pa pral kouri kache, si l se yon flight risk? Èske li se yon danje pou kominote a? Donk, ou dwe montre ke moun nan gen rasin isit Ozetazini, epi prepare w tou pou yon kosyon ki kapab koute antre 1500 rive plis pase 25 000 dola ameriken, epi yo mande pou peye l an antye kach. Sizyèmman, mete yon sistèm kominikasyon avèk sipò sou pye pou moun nan. Lè w an detansyon li pa fasil pou kominike. Souvan pa gen ase telefòn pou tout moun e apèl yo pa gratis. Prepare w pou mete kòb sou kont telefòn pwòch ou oswa sou kont commissary li yon fason pou l kapab achte de bagay ke l bezwen si toutfwa l pa renmen kalite manje ke yo bay yo. E m kapab di nou, manje yo pa gou. Si gen timoun ki depann de moun sa, sa pa ka tann. Ou dwe fè yon jan pou ke moun sa ki nan detansyon an chwazi yon moun ke l fè konfyans imedyatman, siyen yon papye pou bay moun pran desizyon nan plas li pou timoun nan, swa pou lekòl oswa swen medikal, oubyen regle lòt bagay ki nesesè pandan ke li menm li an detansyon an. Setyèmman, ou dwe chèche konnen ki opsyon legal ki ka egziste pou yon moun ki an detansyon. Menm si sitiyasyon an kapab parèt grav, ka gen solisyon kanmenm, tankou cancellation of removal, azil, ajisteman estati, oswa menm relouvri yon ansyen ka imigrasyon. Men se sèlman yon avoka ki kapab di w ki pi bon chemen ki ap bon pou ou parapò a sitiyasyon pa w la. Pou m fini, mwen vle fè nou konnen ke mwen pa yon avoka. Tout sa m pataje yo se fwi eksperyans pèsonèl mwen lè m te nan detansyon avèk anpil rechèch ke m fè pou m konprann sistèm nan pi byen. Ka chak moun diferan. Se sa k fè li enpòtan pou pale avèk yon pwofesyonèl lalwa pou pwòp sitiyasyon pa w oubyen fanmi w. Pataje videyo sa a pou w kapab ede yon lòt moun. Paske konesans se premye zam nou. Pèsòn pa janm pare pou sa k pral rive a jiskaske l rive. E jan administrasyon sa a ye a, jan y ap fè mas depòtasyon an, nou tout ki pa gen estati, oubyen menm si n gen estati, men ka ap gon pwoblèm kèlkonk, nou tout menase paske bò isit la, se pa t la n te fèt.